Anndan an, nan diskisyon ki te gen yo, klèman, 3 jij konsèvatè yo, yo deja montre w ke yo pral yo prale avèk Trump, ok? Ke se Thomas, ke se Gorsuch, ke se Alito, yo te klè ke men pozisyon yo. Mentnan, ou gen 3 jij ke demokrat te nomine yo, Jackson, Kagan avèk Sotomayor, yo menm yo te trè bon, e Jackson nan se yon bagay ekstraòdinè, sa di ke gon kote k rive se li k ap fè kes la menm pou nou. Mentnan, kisa w genyen, se ke n ap wè ke Chief Justice Roberts, li menm, misye pa prèske pale. E m pral pale nou poukisa, nou pral rantre nan sa tou. E kounye a, ou gen Amy Coney Barrett, li menm, ki se yon espès de modere, e pandan premyè è la, ou gen enpresyon ke l t ap soutni nou, pandan dezyèm è la, ou gen enpresyon ke l te gen ti dout sou agiman an. Men sa pou n konprann se ke agiman dezyèm è a, paske se yo t ap koute ni ka Ayiti a, ni ka Siri a de manyè nan konsolide, yo te konsolide yo. Premye è a, se te ka Siri a. Dezyèm è a, se te ka Ayiti a. Kisa ki te pase, se ke yo te plis mete anfaz nan ka Ayiti a sou kesyon de Equal Protection Clause la nan konstitisyon an, challenge konstitisyonèl la. Men nan ka Siri a, yo te fè lòt challenge yo, e ki challenge li te ye, se plis challenge sou pwosedi ki pa t respekte yo. Donk, premye è a, kote Siri a, ekip TPS la, estrateji a, se konsantre l sou pwosedi yo ki te vyole, e dezyèm è a nan dosye Ayiti a, men kèlkeswa sa yo fè, l ap sèvi tou de peyi yo. E estrateji a, se paske ou gen anviwon 30 minit pou chak, men bagay la te ale odela de 2 zèdtan. E, men, e dezyèm è a, estrateji a, se te ale nan equal opportunity a. M te di nou talè a, lè m antre anndan, mwen te gen yon optimis, men m soti tout osi optimis, men pou de rezon diferant. Poukisa? Se paske m te panse ke pi bon chans nou gen pou nou gen TPS la, se te nan equal opportunity e constitutional challenge lan, men lè m soti anndan, se pa la m panse ke si nou genyen, n ap genyen. Jiska prezan, m di tout moun sa pa panike, paske nou pa rive nan yon pwen kote ke nou pa, kòmsi nou ka di ke pa gen okenn chans pou nou genyen, genyen chans pou ke Kou Siprèm lan ba l yon desizyon an favè de kominote a. Mentnan, ann nou gade ki sa kesyon an ye. E gen de pwen ki fèt, tankou m sot di nou talè a, ann nou wè ka Siri a. E nan ka Siri a, ki sa estrateji TPS la te ye? Se ke yo konteste pwosesis oubyen pwosedi, men kòm se pa nan tribinal nou ye, pwosesis ke administrasyon an te swiv pou ke li rive a mete fen a TPS la. Gouvènman an di ke lwa TPS la klè, kèlkeswa desizyon ke yo pran an, gouvènman an pran, jij yo pa gen dwa rantre ladan l. Lwa TPS la di ke lè administrasyon an fè yon detèminasyon pou l kanpe TPS la, li pa sijè a judicial review. Se sa lwa TPS la di. Men lwa TPS la pa di ke kèlkeswa aspè nan pwosesis ki mennen a desizyon an, li pa sijè a judicial review. Donk, diskisyon ki t ap fèt la, ki te teknik, s on diskisyon pou yon moun konprann li, e se sa m ap eseye, m ap pral esplike nou li, e m pa vle fè videyo a long, m pa vle fè l fè plis de 2 minit ankò. Se yon, nan entèpretasyon de lwa, e se pa sèlman Ozetazini, dans le monde, gon prensip ke yo rele the negative implication canon. Ok? Kisa l ye? Se on, li soti nan yon fòmil latin ki di expressio unius est exclusio alterius. Kisa sa vle di? An anglè, nèg yo di w, the expression of one thing implies the exclusion of others. An dòt tèm, kisa pozisyon nou te ye pwo TPS? Pozisyon an di ke si lejislatè a, moun ki te fè, congressman ki te fè lwa TPS yo, te vle ke kèlkeswa aspè nan desizyon TPS la pa sijè a judicial review, ke jij yo pa ka manyen l, yo ta di sa. Men kisa yo di? Yo di ke detèminasyon an, lè yo fin swiv pwosesis la, epi kounye a yo rive a yon detèminasyon, yo di ke nou p ap bay TPS la ankò, detèminasyon sa a, li pa sijè a revizyon par les tribunaux. Men, Agiman nou ki sa l te ye? Se ke pwosesis la ke yo swiv la, si l pa respekte, paske lwa TPS la di kisa pou fè, fò w fè konsiltasyon avèk lòt ajans nan gouvènman an, si sa pa respekte, li sipoze sijè a judicial review, donk tribinal yo ka pote zye sou sa. E se te agiman an sa. E pandan premyè è a, e gen jij E jij yo poze nèg yo kesyon. Yo di ke, e gouvènman an, yo di gouvènman an, èske si lè w, yo di fò w fè konsiltasyon avèk lòt ajans nan gouvènman an, èske ou ka jis voye imèl la bay ajans la, ajans la pa reponn, epi tribinal pa ka di anyen? Avoka gouvènman an di wi. Depi nou voye imèl la, nou pa responsab si yo reponn ou pa. Wè, se di ke te gon, nan premye è a, li te vrèman fèb pou gouvènman an. Donk, pou mwen, Si yo ban nou TPS la, Kou Siprèm nan ban nou yon desizyon sou TPS la, se ke Chief Justice Roberts avèk Amy Coney Barrett ap jwenn, ap rejwenn 3 jij ki te dezinye, ki te nomine nan kou a pa demokrat yo pou ban nou yon viktwa 5-4. Mentenan, ki kote mwen vin panse ke dezyèm bagay la, lè m te rantre, sa m te panse ki t ap bon an, constitutional challenge la, a savwa ke tout peyi yo ke yo fè, yo retire TPS pou yo, se peyi blan ke yo, se peyi non blan ke yo ye. Donk se rasism ke administrasyon ap fèt. O kòmansman m te panse ke agiman sa se li ki t ap ban nou viktwa, men lè m antre anndan an, gen de kesyon ke yo poze. Pa egzanp, yo di, èske Siryen se blan li ye? E avoka k t ap pale pou nou an di, m pa konnen, se fò w ta fè yon sondaj nan lari a pou mande yo si se blan. E Alito di misye, e jij Alito di misye, èske Italyen se blan? Misye byen reponn, li di konsa ke sa gen 120 tan, lè Italyen yo te rantre Etazini, nou te di se nwa yo ye. E men kòmsi, e rezon prensipal la menm ki fè m panse Kou Siprèm la p ap janm ban nou yon viktwa k ap baze sou diskriminasyon an, se paske Chief Justice Roberts nou pa ka genyen san li menm, e msye se li menm ki dèyè desizyon w wè yo sot bay nan Voting Rights Act la, kote ke kounye a la yo pèmèt ke yo ka fè redistricting nenpòt ki jan san ke yo pa teni kont de ras, de bay nwa minorite yon vwa, paske Chief Justice Roberts tout karyè misye, misye pa janm vle bay desizyon sou baz diskriminasyon, paske misye, e filozofi misye se ke diskriminasyon se sosyete a ki pou kanpe l, se pa tribinal yo ki pou lejifere an matyè de diskriminasyon. Donk la, m panse nou pa la. E chans m panse ke nou genyen, e m mete chans de reyisit la a 40 pousan, e se pou ke jij Roberts avèk Amy Coney Barrett yo deside ke gouvènman an pa t respekte pwosesis ki mennen pou ka pran desizyon final la e ke, kontrèman a desizyon final la li menm, pwosesis sa a li menm li sijè a judicial review e se sou baz prensip jiridik ke m di nou nan kanon ki pèmèt avoka ki li nan ti liv, ti bagay fen yo pou fè analize lè w ap analize non sèlman tèks jiridik men pou w ap analize Supreme Court la, se bagay ke yo rele the negative implication canon ki pèmèt jan de analiz sa yo fèt. Donk se sa analiz mwen de sa k pase nan Kou Siprèm nan. Se te yon trè trè bèl eksperyans e vreman ke mwen menm viv li avèk anpil anpil plezi. Donk kenbe fèm e o a mezi ke gen evolisyon m ap pote yo pou nou. Mentnan 2 lòt desizyon ki soti Genyen 2 jij ki pran desizyon pandan semèn nan, yonn jodi a, yonn sa gen 2 jou, ki di ke li ilegal ke peyi tankou Ayiti yo ki nan travel ban, ke administrasyon Trump lan pa kite moun fè rezidans avèk sitwayènte. E men pou le moman, desizyon sa yo, inisyalman yo aplike a moun ki te pote kesyon yo, te gen Ayisyen ki te ale kòm plenyan, men li aplike a yo pou le moman, men m konnen sa k pral rive anvan lontan, avoka k te dèyè mouvman sa yo pral sètifye yo kòm on klas, epi w ap wè ke administrasyon ap blije pran desizyon sou tout aplikasyon sa yo k ap soufri depi kèlke tan. Donk, se yon ekselant nouvèl sa ye. Epi dènye bagay m te vle di nou an, se ke tout moun ki poko fè peye lajan anyèl pou azil la, kouri fè sa, paske administrasyon an di ke si yon moun yo voye notis la pou apre 30 jou ou pa fè l, y ap anile ka a, e anpil moun ka twouve yo avèk òd de depòtasyon oubyen yo voye w nan tribinal, si w poko te devan tribinal, li pa vo lapèn, menm si yo pa voye notis la pou ou, ke ou devan jij, ke ou devan ofisye, monte al fè peman an pou nou pa gen pwoblèm.